tonbe a, epi tou fou rezo a pase 3 a kale deja. Kalezo ou voye kaka. Kalezo ou voye kaka. On malerèz k ap mache bay konsa, k ap mache bay, tout moun ap pran, ou menm ou nan prank. Se pran moun ap pran, ou menm ou nan prank. Nan ki prank ou te ye? Kounya la, ou panse gon nèg ki ta jwenn madanm ou nan faz sa, li pral prank li, e pran l ap pran wi baz. Se te tjou chavire malerèz la, plen bouda l, paske kalezo rele. Zo w tou kale, foure l anndan l, foure l anndan l, boure l non! Oh shit, kalezo, nou pral etire diplòm gason nan men w. Mwen menm pastè Baze depi m kwaze avè w, diplòm gason m ap retire l nan men w. Paske ou rele kalezo deja. Jan li pran malerèz la, boure rès zo anndan l. Tchoup! Oh shit man! Gade yon defèt misye pran la, kounya la. Kounya la, ou te jwenn bòbòt pou manje ou pa jwenn, kounya ou bwè dlo, w ap plenyen. Kalezo. Lè nou ba tèt nou non. Nou pa analize non. Menm yo rele m pastè Blaze. M pa pote pantalon m pou bèl twèl. Dan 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 gen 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 dan dan dan. Dan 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 gen gen gen. Ban dan bang dan bang ban dan. Ok malerèz la sipoze tonbe. Pa gen bagay prank la e pran pou pran. Plen bouda malerèz la kalezo. Kounya ou di ou pral manje l. Bon ou pat ka manje bòbòt kounya ou pral manje bouzen. Ou pat ka manje bòbòt, kounya ou pral manje bouzen. Kèt manman w kalezo. Fanm ou te sipoze tire lisans gason nan men w. Ay gen de koko pa ki ta ale. Menm lè l pat gen bon sant, m pa konnen manje la sitwon. Kaka sa. Ou toujou fè feyton, e feyton w ap fè. Fè feyton. Ala langèt. Kalezo. Ou pa pote non w. Pa pote non, malpwòpte. Lisans gason te sipoze tirel nan men w. Epi menm kote an. Loray te sipoze boule w kalezo. Pase bouzen an, li te dakò pou plen bouda l. Pa gen prank. Ou pa nan feyton. Anvan anyen, e ou min chèche la ri pou n al fè feyton. Bouzen an fin benyen, li byen fre. Li moute yon kabann avè w la, yon sèvyèt. Plen bouda zozo kalezo. Oh shit! Retire timoun anba live la paske map desann tout boulin mwen menm. Pale avèk nou e mwen pastè Blaze a. M malad la wi, men gen de bagay kap pase. M pa rete inapèsi. Kalezo te sipoze plen bouda bouzen sa. Oh shit! Oh dim! Koulangèt! Gen de bagay yon nèg ap chache anlè ou jwenn li atè plat nan yon rigòl. Mayèt! Baton! Pas tou gòl! Pou jan pote kòl ba ou nan prank. E twòp mo anglè nou konnen. Twòp mo anglè. Ameriken ye kounye a nan prank. E pran pou pran wi. E kaka mesye. Nèg Pòtoprens ta jwenn piyay sa yo pa plen do koko fi sa. Do pat. A ou panse yon nèg pral jwenn madanm ou nan faz sa li pral fè prank avèl. E piyay. Lap plen bouda madanm ou kalezo. Bon, mande madanm ou konbyen prank li fè deja. Konbyen prank li rakonte w? Bon menm lè yon fanm ta vin di w li sot fè yon prank la manti, yo gentan plen bouda l deja. Bon vagabon e pa kalezo non. Kalezo. Monchè. Retire lisans gason nan men w monchè. Fò nou fè yon reyinyon. Fò tout gason fè yon reyinyon sou latè pou nou retire lisans kalezo nan men l paske limena sa yo te sipoze siyen sou do koko l. Pou l respekte w pou tè l. Li pa t ap janm ba w bwè dlo koko l. Ou nan pran pòz ap manje chiklèt, ou pa ka manje, ou pa ka, e kisa, ou pral manje l kisa? Sa l fò la, li sipoze fò li wi. Ou pa, gade, li gen rezon wi. Fin alime yon alimez konsa, ou mete moun nan sou sa, kounye a ou tonbe ap fè kaka. Kalezo nan gèt manman manman w. Tout jenerasyon w. Paske Lisans gason fò retire l nan men w. Wa prank. Ou konn mo anglè papa. E sèl mo sa ou konnen? Ou pa konn lòt mo ankò apre prank? Oh shit, koulangèt. Kalezo. Ou pa pote non menn. This is Pasteur Blaze. To be or not to be. Être ou ne pas être. Dan dan dan. Beng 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 gen gen gen. Oh shit. Alò nan merde. Kalezo. Fè cho hein. Wouyy. Mwen menm pastè Blaze yon fidèl. Al vin kouche konsa, pote chè frèch sa ban mwen. Bon chè, gade, de la viande fraîche. Pil koko, bout koko, gade. Se pou m kalezo menm epi m tann sòs. Oh shit. Kalezo, fò m kwaze avè w. Fò m kwaze avè w, m ta fout w yon kalòt. Kòm vòlè. Te sipoze nan prizon deja. Yn pil koko sa pou de plimen. Hein? Moun ka bay. Olye pou pran w nan prank. Pataje live la, m di timoun pa rete anba live sa. Dan dan dan, ben ben ben, gen gen gen, tout boulin. 2021 pa 2020. Kaka voye, kalezo voye kaka, men m ap voye rès kaka aswè a. Gèt manman nou. Oh! Malad wi janm ye la. Ayiti m pa anfòm. Janm ye la m gen pwoblèm senti. Mwen di nou m gen 2 boutèy pè Andre ban mwen ap rale m la. Kòs ki ladan yo ok. Kòs. Remèd fèy, siwo, siwo kann tout bagay nèt pè Andre kap frape la. Ok. An, anvan se feyton, feyton, kou nap di madanm ou kite w. Fanm sa te sipoze kite w deja. Paske li menm, pou l ta kontan, fò te plen bouda fanm sa, sa k pou di pou yon syen fanm, yon fanm ki tap tagèt li, kap di, oh, Kalezo pa ka fè m sesi, Kalezo pa ka fè m sela, e l jwenn, li tande, li wè, ou pa fè anyen. W ap di madanm ou kite w pral manje, mete mouchwa nwa, mete mouchwa wouj, mete mouchwa ble nan kou w, Kalezo nan kèk manman w Kalezo. Chanje non w. Ou nan w ap rele tèt ou kale kòk poupou. Travèse w ap travèse moun lari. W ap bay flayè pwogram pa pou ou. Waa! Nan w bwè ji koko, ji bòbòt, ou nan plen bon ji sitwon. Ou bwè ji koko, ji bòbòt. E pa bagay non, ji bòbòt bouzen. Oh shit! Koulangèt. Pwoblèm m genyen la men menm, pou kisa nèg yo renmen fè ti bèf epi yo pè, yo pè dlo koko? Pou paske n ap fè ti bèf, hein, epi nou pè bwè dlo koko? Oh oh! Nèg ap fè ti bèf, nèg fè zonyon wi. Epi nèg yo pè, depi ou pale de nèg ak dlo koko tèt li cho! Men gen nèg ki di dlo koko a pa anyen non. Se jan koko a dòmi an. Ou pa konn valè fil arenye ki kouvri li. Ki valè egzèsis, ki valè fim dyab koko sa jwe nan nwit epi sa pou al bwè dlo koko sa. Oh shit. Koulangèt. Dan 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 gen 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 ben ben ben. Pastè blaze. Toubi on ak toubi. Pa janm pè tèt pou m vale kò. Voye live sa bay Kalezo pou di l stop. Ou pap ka manje bouzen sa non. Bouzen pa mouri konsa Kalezo. Oh shit. Manmzèl pa antò non. Kalezo e pa pou li map pran non. Si w ta fè sa wi. Ebyen gen anpil bagay ke w te ka fè. Ou ka touye moun. Ebyen monchè. Fè feyton al pi lwen monchè. Olye se moun pral manje ak yon dlo koko. Fè feyton al pi lwen pou w ka fè kòb monchè. Olye wap manje moun pou tou. Gèt manman w Kalezo. Kalezo a. Bon ou konnen e djab ou ye, ou pa fè feyton ou al nan tout peyi nèt. Ou te sipoze rich deja, bay boul bòlèt, bay mouchwa w nan kou. Pa fè kaka konsa tande, ou pa ka fè ti fè yon mèd. Lè m pa pou bouzen an non mwen menm. E kot gason m kanpe, men ou voye yon kaka, m ap di w voye kaka. Pase jan bouzen sa parèt la ou te sipoze fann langèt li. M prete mo Bob Kayo an, fann langèt li. Epi w fini. Pa gen bagay, se te yon prank. Ah ah! Nèg kap chache bagay sa yo pa ka jwenn li non. Ah! Bon bagay sa m ta jwenn bagay sa la. M ta moute sou chè sa, m ta preche. Bèl chè, bèl chè mwen menm. Menm se pastè mwen, lè m moute sou yon chè, chè a, gade gwo chè sa yo. Lè w jwenn chè sa yo pou preche, pou bay pawòl la, gade, se toup, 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 toup. Oh shit! Wè, jan pè Andre ap pase avè m la, m ka pè chè. De la chair fraîche. Apre dwa lese. Telefòn nan 36 97 97 05. Live sa spesyalman pou Kalezo. Aka Kale Kòk Poupo. Pa janm fè sa nan vi w ankò. Ou pa ameriken. Yon ekip mo la nap pran bò isi a la, baby shower, prank, yon lòt bagay ankò wi. Nap pran pòz ameriken nou, nap amerikanize tèt nou. Oh, timoun nan fèt, timoun nan fèt la, yo pral fè baby shower. E shower pete nap fè, gèt manman nou. Nou tèlman denatire tèt nou, nou bliye kote nou sòti, gen de bagay nap fè, nou fè bagay la lèd. Ah, men. Menm si e vi ou t ap chèche, malerèz la parèt, e tou plen bouda li Kalezo. Ou bliye non? Oh shit, koulangèt. Ala de kaka mesye. Men gade, gade yon chalè l fè la. Non, pa fè sa. Ou nève m Kalezo. Oh! E feyton t ap jwe la? Oh, se te yon prank. Bouzen an gentan sou chalè l. Hein? Kap li gentan pran van. Fi a anvi al Lagonav, li pa ka ale. Fi a gentan wè bourik li panse li pral Laplèn. Epi ti kaka a kanpe, pran pòz ti bòkò avèk ti chapo m konn wè nan feyton yo fè kaka. Se te yon prank. Twòp mo anglè n genyen. Se vide malerèz la atè, plen bouda l. Ou pote non deja, ou rele kalezo, e vide zo sou li. Si se yon domino ou gen nan men w, pase 28 bout la nan bouda l. Pap, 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 pap. Lè ou jwenn respè, ou pap janm jwenn respè nan men fi sa, paske ou gentan di ou pral manje l. Donk kounye a bif la pral leve, bagay, sa w tande a la. Lè di w ap mache a chiklèt nan bouch ou, men w ap fè tout vi w ap manje chiklèt. Bon ji gentan anndan w, nan manje chiklèt. Ap bouyi nan tout kanal anndan w. Monchè ou fè kaka, ranmase kaka w. Ki kalezo. M te konn ap swiv ti bagay ou yo, ti bagay ou yo konn pa yo pa mal ke sa. Men dènye feyton ou fè la, prank lan, se yon kaka l ye. Menm se an dirèk, menm si se, m pa konnen pou te tou plen mouda fi a. Plen mouda l. Plen mouda l. Plen mouda l. Sal mouda l pou l te ka ba w respè. E ou wè l te sou sa. Bouzen an pote bouda l ba ou konsa ou rantre nan chanm fanm nan. Li sot benyen, l ap met kilòt devan w. Si l pa t sou sa, l t ap gentan fin mete w deyò wi. M ka konprann amitye nou yon kol bay men si fanm nan pa t sou sa, e pa t yon brasèz bay. Chanm sa pa tap ka menm fout pile l non. Ay moun nan ki dakò gentan anndan chanm la, gen anpil lòt bagay ki ka fèt. Moun nan prenab, li jetab, li kouchab, li konyab, li tayab. Moun nan la pa vin pran pòz ou fache, ou gen kè plen, ou ta ou pa manje kisa, ou pa ka manje l. Sa pou te manje, ou pa manje l. E bòbòt la pou te manje, kounye a ou bwè dlo a. Mawozo. Olye de kale zo, kounye a kale kòk pou po. Gèt manman w. Ok. Yo ba ou pa menm 2 fwa zanmi m. Gen de gòl yo ba w fè yon match, w ap fè yon lòt gòl, men pa gòl sa. Gen de pas ou jwenn, w ap jwenn yon lòt pas, men pa pas sa. Gen de teren ou jwenn pou jwe, ou jwenn pou jwe yon match, pa tout teren. Gen de fwa se lapli k ap tonbe sou li. Gen de fwa se nèj, yon bon tanperati konsa. Jwe boul! Fòkè ou ye monchè. A bon, pa menm fòkè. Kote fòkè ou ta plen mouda malerèz la. Kalezo. Mwen tande yon nèg fèy sa. Eskize, nèg fèy. Sa se lè w di. Gade yon flannè bò katedral, mesye. Oh shit. Mwen menm pastè blaze. Dan, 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 ben, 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 gen, gen, gen. Oh! Ou pral manje. Ou pa ka manje l. Ou pa ka manje bouzen. Ou pa kapab. Ou pa kapab. Ki dwa w? Bon bouzen ba w manje koko ou pa manje. Kounye a w manje bouzen an kenèt. Oh shit. Dlo pou bwè zanmi m. Dlo pou bwè. Bwè dlo koko. A ou di w ap di chak kote ou pase moun ap fawouche w. Bon ou pa t bwè dlo a. Ou bwè ji sitwon. Ou bwè ji w. Bon ji koko ou bwè a zanmi m. Kalezo. Andeyò. Ay nou toujou panse nèg andeyò a gon flay pou l fè. Gon dènye kaka pou l fè. Hein. Abi ap mennen la. Al fè ti feyton l la bay. La al fè prank. Sou bouzen k ap mache bay koko. On fi k ap bay 100 rete. Ou jwenn chè frèch sa pou nan fè prank pou ka fè buzz. Sak pase kounya la se kòb youtube la ki fè tèt yo gwo. Ayisyen vin konn youtube twò ta. Ayisyen vin konn facebook twò ta. Ayisyen vin konn entènèt twò ta. An se kòb youtube la kap moute nan tèt li, li bezwen fè views. Nan fè views voye kaka. Antouka, voye ti live sa ba Kalezo pou mwen. Di l pa janm fè kaka konsa ankò. Epi li pa ka manje, li pa ka manje bouzen an. Ou pa kapab. Ou pa gen dwa sa. Ou pa kapab. Ou pa ka manje tifi a. Paske ou te fè l, li ba w repons lan. Pa w la te boule, pa l la pi boule, Pa gen kaka. Se pa pou li m pou li non. Men ou te fè kaka w, kounye a se ranmase pou ranmase kaka a, pou al jete l yon kote. Kounye a la ou menm si w gen yon lòt bagay nan tèt ou, w a imajine pou li. A se aktè w ye, se pwodiktè w ye, al pwodui ankò. Men pa pwodui kaka sa a. Paske li menm, li reflechi, paske nou konnen fanm, yo mechan anpil. Ou pa t ap fè l sa ou menm. Men sa w fè l la pa dous tou. Ok? Ou pa t ap janm lave devan w pou ba l bwè dlo a. Sa se yon vye bagay li ye. Men pa l la, pa w la te boule, pa l la pi boule. Donk, li pa menm reflechi menm pou l rive sou ou. Men Kalezo, ou genlè te swaf tou wi, ann pale non, ou te swaf? Ou genlè te swaf? Si w pa t swaf, ou pa t ap bwè ji sa a tout apeti sa. Ou te swaf? Kòmsi mwen e sèl ou ki t ap bwè ji, lòt yo se nan kanèt yo t ap bwè. Ou pa poze tèt ou kesyon poukisa e sèl ou ki t ap bwè ji? Non monchè, fò w entèlijan tou wi. Ou di e bòkò w ye, gen de bagay ou wè, ou gen mouchwa ble, mouchwa, ou pa gentan wè, kòmsi ou rive sou bagay sa pou mouchwa w tranble, pou di kèt, pa kouri sou, non mesye, n ap bay tèt nou manti mesye. Nou pa ka di e dyab nou ye, pou yon ti ji ranje w pa wè sa. A, a, ti bòkò kaka. Yon ji ranje, ou pa wè sa, ou di e bòkò w ye, kaka monchè, kaka bon ye. Tout nèg moun ap bwè lòt bagay, ou menm se, ou pa poze tèt ou kesyon, poukisa tretman sa? Tretman patikilye sa, poukisa se ou menm ki ap bwè, yo ba w ji, ji sitwon, bagay natirèl, epi tout moun yo se kanèt yo ba yo, bagay atifisyèl. Dyab, men dyab wa menm. L ap pase w nan kaka monchè. Oh, yon dyab kaka k nan men w monchè, konnen gèt manman w kale sa. Oh, bon ou di moun nan ou konn kote w sòti, li konn sa w ka fè. Oh, Men w pa tranble lè w ap pran vè a, oubyen vè a ta sipoze kraze ak tout ji a. Sa vle di se yon bagay ki pa bon. Yon bagay ki wrong anndan vè a. Sa vle di fò dyab ou ta di sa, ta di w sa. Dyab ou a kite w pran sa, kounye a la, kounye a, kounye a, ou konnen a dyab ou pral manje tifi a. A, a, kaka konsa monchè. A, kaka konsa. Monchè, moun yo ap di fanm nan mache bourik li, ou menm mache milèt wa. Mache milèt wa. Fè yon lòt bagay, ou voye kaka kalezo, kaka voye, kaka voye nèt. Ok? Ou pat, sa, sa, se pa yon prank li te, se yon kranp ou te pran. Si w pat pran kranp, ou t ap byen taye. Ay, yon kranp ki te, an, yon kranp ki te pran w. Epi w di se yon prank, an. A di w menm Ayisyen nou pa fè prank menm, nou fè kranp. E kranp nou pran. Oh shit, koulangèt. Pale w nèt. Nèg, fò tout gason ta fè yon manifestasyon pou nou retire lisans gason nan men w. Lè sa.